Men se sa m vle di w. Mwen menm, on grenn foto Polky, se on viza ke l ye. Pou mwen menm. M pa ka depi moun nan di m vin fè on foto pou m al kouri fè on foto avè l. Paske on grenn foto. Se on viza li ye. Son Pwen! Se sa la reyalite. Sou Preval, li te kite yon kwasans ekonomik a 6 oubyen 7 a 6,50 pousan. Jodi a men l a 2, mwens 2 pousan. Sou Preval, enflasyon an te rive, m kwè a 11 pousan. Jodi a. Chif sa yo, m poko ka fè yo konfyans. Non, lè m fin pale avè w la, al verifye. Fè sa pou mwen. Nou ka gade Tande byen, tande byen. M pa vin defann. Ricardo ka fè sa. Ricardo ap verifye. Ricardo ap verifye. Verifye pou mwen sou Preval. Epi w ap di. Konbyen kwasans ekonomik Ayiti te ye? Wi, ok. Epi lè sa a, w ap di m gen rezon oubyen m pa gen rezon. Yon segond, ann gade kwasans lan. Kwasans lan, le pays avait enregistré un taux de croissance estimé à 2,9% avant 12 janvier. 2,9% sou Preval. Avan 12 janvye. Wi, 2,9%. 2,9. An 2008, PIB a te chite konsiderableman. To de kwasans PIB a te reprann vitès li an 2009 e peyi a te anrejistre yon to de kwasans estime a 2,9%. Donk se sa Google la di nou la rapidman. Nouvelliste. Ou wè chif yo? Nou, yon òm politik ki onèt, ou pa gen dwa bay manti nan chif. Yon òm politik ki onèt, fò konnen tout chif ou. Gon 5 pousan? Bon, staff ou ap verifye pou ou. Depi nou wè, n ap poste l. Non, 5 la se, 5 la se yon kwasans negatif li ye. Li di w, frappé par le séisme du 12 janvier 2010, le pays a connu une croissance négative, moins 5,4%. E pa nan betiz nèg sa pase moun. Parce que je m'y attendais et ça m'a surpris. E pa nan betiz nèg sa pase moun. Ki pwoblèm ou genyen baz? Ki pwoblèm ou genyen? E pa sèl mwen menm ki gen pwoblèm non, nou a tout ayisyen ki gen pwoblèm wi men. Enfeksyon vajinal se petèt son se petèt yon enfeksyon. Gen enfeksyon ki vini sou maladi. Ranje ti chèz ba nou paske m pral pale avè nou. Enfeksyon vajinal egal a yon maladi ki pou tout moun ki rele tèt yo fanm tout bon. Se sa k fè gen anpil dèmatològ ki fè lajan. Fòk ou konsilte dèmatològ ou. Il faut dire que il y a quelque chose qui m'a beaucoup étonné, bon, qui m'a étonné à moitié quand même, c'est qui ne m'a pas étonné du tout, parce que je m'y attendais, et ça m'a surpris. Fè apèl a tout ansyen manm Fòs Ame Dayiti a, sa ki pa granmoun yo, ki pa fè ni sik, ni sèl, ni haute tension. Moun ki mouri yo, nou ouvè pou nou antre an kontak avèk tout. Gen nan yo ki rele nou, gen nan yo ki poko. Hey! Oh Bondye papa mwen mèt chemen men nou pitan ma vini nan televizyon. M santi m nève. Pran bagay la an jwèt tande. Zanmi kite m pale, si m pa pale an verite m ap toufe. Fò m pale zanmi kite m pale, si m pa rele an verite m ap toufe. Premye janvye lane 1804, tonnè kraze m Desalin di l regrèt, li batay pou granmesi, li batay pou granmesi.